Mezanmi, se prèske chak jou prizonye ap mouri nan prizon Jakmèl la. Yè ki te lendi 19 desanm nan, arive gon polisye ki mouri. Nou pral esplike w tout bagay sa yo, rete la. Bonjou, bonswa entènot. Sa pral depan de lè w pral wè videyo sa. Pa bliye w nan chèn ou ki se W Info k ap pale de sa k ap fè aktyalite. Yo souvan di m Ayisyen se yon pèp ki egoyis, m rete kwè se pa vre. M kontan, se yon reyèl plezi pou m gen yon menm ki pa egoyis ki pral fè m jwenn yon abòne anplis. Mèsi pou abòne sa, nou pral esplike w. Lendi ki te 19 desanm lan, yon polisye arive pèdi lavi l ki se yon ajan 4. Non misye se Gorvin Rolls. Misye te rete nan Dèlma 31 e misye pa t mouri lwen lakay li pa dè endividi ame. Daprè sa Sendika Nasyonal de Lapolis fè n konprann, Gorvin Rolls se 53 zyèm polisye yo arive asasine pandan ane a. E si w konprann, de seri de non de nèg ki fè akademi pou yo defann yon peyi, y ap mouri tankou grenn lapli. Yon ane gen 365 jou, epi gen 53 polis ki arive asasine pa gang ame. Eske pèp ayisyen an konprann nan pwofondè ke peyi ap desann la? Imajine w pou de seri de nèg ki fè akademi ki gen zam nan men yo pou y ap tonbe konsa. Imajine nou e nou menm ti malere ki pa gen a ki kriye, ki pa gen a ki kriye, ki pa gen a ki rele. Èske w konprann de nèg, chak nèg sa yo lè yo fè akademi, fasilman yo gen yon 9 milimèt nan men yo. Men sa pa enpeche yo mouri. Imajine peyi an livre a nou menm. Tout moun mouri, kèlkeswa kad ou ye nan peyi an. Ou malere ou mouri, ou gran nèg ou mouri, paske nan peyi Dayiti, se bandi k ap fè lalwa. Yon lòt kote, se prèske chak jou yon prizonye mouri nan prizon Jakmèl la. Omwen gen 16 prizonye ki arive mouri. E te gen 9 ki te mouri de 29 novanm a premye desanm. Te gen 9 prizonye ki te arive mouri nan prizon Jakmèl la. Men gen yon lòt nòt ki arive soti ankò, gen 16 prizonye ki mouri pandan de premye desanm avèk 16 desanm, arive gen 16 prizonye ki gentan mouri ankò. M te ka di 16 plis 9, met 4. Met 4 sou 16 bay 20, rete 5, fè 25. Paske m pa twò fò nan kalkil mantal, se konsa m fè l pou m ede w kalkile. E donk, prizonye sa yo k ap mouri an, y ap mouri nan de kondisyon kritik. Ki kondisyon kritik? Se grangou k ap tiye polisye e prizonye sa yo. Yo fè de malad, de kriz kadyak, epi yo anemi, yo pa manje. Yon bagay ki rale atansyon m nan yon peyi, nan yon peyi depi yon moun fè yon ak, li merite peye ak lan. Men nan peyi Dayiti, se kòmsi m wè moun ki kriminèl yo fasilman se pa yo k nan prizon. E moun ki komèt krim yo fasilman e pa yo k ap mouri nan prizon. M pral fè w konprann yon bagay. Te gen dans un temps ke nèg yo te rele chèf gang Anèl la, li ta rive twouve l nan prizon. Nèg sa a, pandan l nan prizon, l ap gouvène, bay 5 segond, l ap pase lòd pou nèg yo, men sa pou yo fè, men sa pou yo pa fè. Telefòn nan men l, li gen aksè ak tout bagay, sèlman li pa ka pran lari. Te gen yon lòt kote ankò, te gen yon chèf gang ki rele Yonyon, chèf gang 400 Mawozo. Pandan misye nan prizon, misye ap itilize de seri de mak, mak milanè, pou n te ka pi byen konprann, mak italyen. Chosèt sèlman Fendi koute dè milye de dola ameriken. Men, yon chèf de gang twouve l nan prizon pou l ap byen pase. Li jwenn manje lè l vle, kòb antre nan men l. Jan w wè lè l te nan prizon an, li touche kòb. Èske w konprann? Li achte rad. E tandiske w ka wè ti prizonye k ap mouri tankou grenn lapli nan prizon sa yo. Se yon ti malere ki te gen yon grangou ki te sène l. Ou te ka wè l al nan bak machann fritay la, l te ka di, antanke w nan zòn nan, m gen grangou k ap touye m, ou konprann peyi an. Vann mwen 5 goud marinad kredi, lè m gen l, m ap ba ou l. Epi tou 3 mwa pase, petèt li poko gen 5 goud la pou l remèt. Epi w tande machann fritay la pot plent pou li, sa w tande l nan prizon wi. Ou ka wè se moun sa wi k ap mouri jodi a. Paske Vrè kriminèl Ayiti an, lè vrè kriminèl la twouve l nan prizon, se vi de liks yo viv. Èske w konprann? Vrè kriminèl Ayiti ki twouve l nan prizon, se vi de liks. Yo jwenn manje, yo jwenn kòb, yo jwenn rad, yo rilaks. Men vrè moun k ap mouri yo, se son dè inosan. Paske Ayiti pa gen jistis, pou m ta di w vre, moun sa yo ki twouve yo nan prizon, se son dè koupab. Ou wè Ayiti, se kòmsi m te ka di w, tant ou kriminèl pi byen, yo felisite w. Tant ou mechan pi byen, ou alonè Ayiti. Tant Ayiti ou inosan, yo vle eskli w nan peyi Dayiti paske Ayiti pa dakò moun serye, Ayiti pa dakò bon moun. Paske ou ta konprann ke de seri de chèf gang, pa gon chèf de gang ki pase nan prizon Ayiti pou l pa alèz. Mesye, menm si yon chèf ou yon chèf de gang nan prizon, li pi alèz ke yon Ayisyen k ap viv nan kay ki pa gen minòt nan men yo. E sa k fè w wè nèg yo, yo pa fistre, yo pa timid, yo fè krim lè yo vle, yo fè deklarasyon lè yo vle. Sèl sa nèg yo pè, se mouri yo pè mouri wi. Paske depi yo mouri, sa fini. Paske si yo pa mouri, lapolis met men sou yo, yo pral pi byen pase nan prizon. Y ap touche alèz, y ap jwenn rad, y ap fè apèl, y ap rilaks kò yo. Èske w konprann? Pou de seri de prizonye ap mouri nan de sitiyasyon kritik, e pafwa anpil ou wè sa k ap mouri yo la, se de inosan, swa de malere ki te prete yon 500 goud nan men yon vwazen, e akoz de difikilte peyi an, li pa ka remèt vwazen an, e sa w tande an vwazen an rele polis, sa w tande an la li gentan koupab, li gentan prè pou l pran prizon, sa w tande an yo mete l nan prizon, epi sa w tande an la l mouri nan prizon. Paske Ayiti pa gon vrè jistis. Mwen m ap mande ke pou Leta ayisyen pran an konsiderasyon de prizonye k ap mouri nan de move kondisyon nan eta kritik sa. Bon, menm si moun nan te yon kriminèl, li pa dwe jije nan nivo sa. Depi w te gentan metrize l ou mete l nan prizon, gen de sitiyasyon l pa ka viv. Èske w konprann? M mande pou Leta ayisyen voye je sou prizon Jakmèl la pou chanje sitiyasyon prizonye yo. Prizonye yo mèg, yo mouri mal. Imajine w de 29 novanm a premye desanm, 9 mouri. De premye desanm avèk 16 desanm, 16 mouri. Fè 25 prizonye mouri de 29 novanm rive 16 desanm. Yon sitiyasyon kritik. Se prèske chak jou prizonye ap mouri. E kòman y ap mouri? Se pa bal yo pran non, se grangou, se anemi k ap touye yo paske yo pa jwenn manje. Polis ap mouri, moun ap mouri nan yon peyi, krim ap fèt, Leta di yon mo nan sa k ap pase nan peyi Dayiti an. Mèsi pou ou menm ki te rive nan fen videyo sa a. Pa bliye rete nan chèn nou ki se W20 Info k ap pale de sa k ap fè aktyalite. Epi n ap wè nan yon lòt videyo. Rete la, a la pwochèn.